Nou konnen depi prezidan monte, te gen yon lit, li pa janm ka fè anyen. Nou pran anpil tan avan ke nou genyen premye minis. M pa bezwen fè istorik avèk nou, nou konnen. E yon prezidan ki pa gen gouvènman, li pa kapab fè anyen. Nou kapab ta menm konte menm, se dat pati ke gen gouvènman an ka di l ap travay. Men l pa t chita, li te ap travay. Ki fè menm lè gouvènman an vini, li jwenn yon bagay paske l pa t janm rete. Se yon nonm nou admire anpil pou volonte l, detèminasyon l e pou lanmou ke l gen pou peyi a. Prezidan Martelly pa t konnen si l t ap prezidan, li te deja montre nou tout lanmou ke l degaje. Li pa politisyen, li di l. Men se lanmou k fè l la a. E men menm nan langaj pa m, mwen toujou di, nou jwenn anpil moun ki desann pantalon yo, ki chye sou tèt popilasyon an. Li desann pantalon pa l, men l chye nan janm li. Nou pa dakò a sa? Bat bravo pou li. Nou gon moun ki detèmine, ki pou travay, ki pou ede peyi a. Men l pa ka fè l pou kont li si nou pa mete men nan men pou l fè l. La yo fè apèl avèk mwen pou m administre yon biwo pwoksimite. Biwo pwoksimite a li pral ede nou ateri pwojè nan katye lakay nou. Li pral ede nou, men menm m ap genyen asenisman, m ap gen nan men mwen, m kapab pataje l avèk kote katye yo. Men desanm nan pral rive la, gouvènman an ti anpil, aske gen anpil moun k ap travay. Pou l pran moun ki t ap travay ki te bò kote l oubyen nan paran, li di absoliman ke li angaje moun ki reyèlman nan nesesite. Men nou konnen ke se pa tout moun ki ka angaje. Oke? Men li gen volonte a. Nou konnen eta peyi a pa gen lajan. Nou genyen Santi ki sot lage nou la a sou fès nou ankò. Se goumen n ap goumen nou wè l menm jan avèk mwen nou viv li tou. M ap pral pase yon fèy. Fèy m pral pase a, responsab yo, n ap mete non nou an lèt kare pou m ka li l.